Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Kalouti nan kay la. Mwen tounen back ak yon nou videyo pou nou. Nan videyo sa guys, sa m ap fè, nou wè? M ap detrese cheve m. Nou sonje m te penyen ak alonj. Ebyen kounyè la m ap detrese alonj lan pou mwen kapab wè ki longè cheve yo ye. Ooh! Men cheve yo mezanmi, men cheve yo. Guys, jis avan m kontinye please. M ap mande nou pou nou like, pou nou abòne epi kite yon kòmantè pou mwen anba, ok? Kite yon kòmantè pou mwen anba. Men cheve yo guys, nou sonje m te koupe yo, ok? M te koupe yo. Kounya la, mwen te vin penyen avèk yon ti alonj, mwen di nou sa. Si nou bezwen cheve nou pouse, ba yo repo, paske cheve renmen repo, li pa dakò pou ap pede foure peny ladan yo toutan, sa ap rann ke yo kase. Ok? Ok, tankou jan m di nou, sa ka koz ke cheve a li kase. Epi cheve tou, cheve renmen pou ba l vitamin, pou nouri l. Gen anpil moun ki gen cheve, mwen wè yo pa mete anyen ditou, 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 sèlman lave, apre sa, yo fini, enben cheve sa li pa nouri, lè konsa ou wè kòman cheve a ye. Cheve a fen, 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 fen. Li pay, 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 epi yo sèk. Ou wè cheve a bezwen bagay. So, men cheve yo guys, men cheve yo, so, men cheve yo, men cheve yo, men ni cheve yo guys, men yo, m pa gen mo, m pa wè sa m ta di, men ni, m pa wè sa m ta di, m te konn di nou sa, ok, m te konn di nou sa, so m vrèman kontan. Kounya m ap fin detrese yo, epi apre sa pou m al pase, ou wè yo deja gra, men m pral pase tretman ladan yo. Nou sonje tretman m te fè lòt jou a? Ha, enben se li m pral pase. Wi, nou menm nou pa fake, nou se orijinal. Gen yon pakèt moun, dèfwa moun nan gen dwa bay cheve li, li te koupe cheve a, epi apre moun nan di w 30 jou, ou wè cheve l gentan tonbe sou dèyè l. Sa se manti, se pa vre mezanmi. Cheve 30 jou p ap janm gentan tonbe sou dèyè. Cheve a ka gentan kòmanse pouse. Ou wè sa m di w lan? Li ka gentan kòmanse pouse. Mwen te koupe cheve m, e m te rekoupe yo ankò, m te pase sizo ladan yo. Vwala, men yo. Men ap vini. M pral grandi yo la devan nou, guys. M pral grandi yo devan nou. E pa bliye, ou menm ki ta renmen sèvi avèk youn nan pwodui Kalouti yo, Kalou Hair yo, pa bliye, rele m sou 862 899 21 81. Mwen gen bon lwil, bon tretman pou cheve. Mwen gen lwil womaren la, s on zen. Gade, rele pou òdè pwodui po w la. Epi m gen pwodui tou pou po. Ok? Jan m di nou an, m gen savon, m gen savon turmeric, epi apre sa, mwen gen tou yon bon lwil pou po. Ou menm ki gen tach, ki gen bouton, itilize lwil sa, l ap ede w, l ap fè po w eklèsi. L ap eklèsi po w, l ap fè po w bèl, ok? Sa s on zen lwil, s on lwil ki pa ret a lwil. Sa s on lòt bagay. Se yon lòt bagay. Se yon lòt machandiz. Machandiz chè. Ok guys, men pou nou, nou konnen se afè pa m nou ye, m p ap janm vann nou chè. Vre. Ou konprann? Menm lè tout bagay monte, men mwen menm pa m yo, m toujou kite yo nan bon pri pou m ka vann avèk tout bon kliyan m yo. An pasan, m ap pwofite remèsye tout kliyan m yo. Ah, mèsi anpil tout kliyan. M ap remèsye tou Emmanuel. Emmanuel ki ban m kliyan sa yo. Mèsi anpil Emmanuel, mèsi. Ke Bondye beni w, kontinye beni w. Tande cheri m nan, Bondye kontinye beni w. Ok? Wi. Toujou remèsye moun ki rann ou sèvis. Toujou remèsye moun ki bon pou ou. Gade, m gen anpil moun ki rann mwen sèvis. Si m ta pran pou m site non, m p ap janm fini. M gen Joanne Saint Fleur. Joanne s on moun ki toujou la pou mwen. Oh, mezanmi, m gen yon pakèt moun, m gen yon pakèt moun. Si m ta pran pou m site non, m p ap fini. San konte kè m, vi m, moun ki toujou la pou mwen, ki ede m nan tout sikonstans. Mèsi, mèsi. So, mwen remèsye tout moun ki ban m sipò yo d'une façon ou d'une autre. Paske nan lavi, m pral di yon bagay byen, konnen ke w ap toujou bezwen moun. Ou p ap janm pa bezwen moun. Paske pou kont ou p ap kapab. Ou bezwen lòt moun ki pou ede w fè wout la. Ou bezwen lòt moun ki pou oryante w, ki pou di w si w te fè sa l t ap pi bon, si w te fè sa l t ap pi bon. Gade, nou bezwen moun, tande. jan m di nou an, nou bezwen moun. Paske moun, san moun, ou pa gen pyès kote ou ka ale. Non! W ap toujou bezwen yon moun nan vi w ki pou la pou ou, ki pou oryante w, ki pou ede w fè yon bagay, ki pou ba w yon konsèy. Ou bezwen moun pou pale, ou bezwen moun pou mande konsèy, ou bezwen moun. Non, lè w rete konsa pou kont ou, ou santi w, gon lè w ap rive w ap santi w izole. Ou ka santi tèt ou vle pati. Paske li pa bon pou ou, fò w dyaloge. Fò w pale, ok, fò w pale. So guys, tankou jan m di nou an, men cheve yo, nou wè m te trese yo, kounye a m ap detrese yo la. Epi an pasan pa bliye non, fèt mwen rive wi. Fèt mwen rive guys. Le 9 se fèt mwen, fèt mwen rive, ok. So m ap prepare pou m fè tèt mwen bèl, konprann, pou m fè kò a bèl, ou konnen. Nou pa ka lage kò a, fòk nou fè kò a bèl, fè tèt la bèl, se sa k fè m ap detrese, men sinon m t ap kite l toujou. Mwen rive sou dènye grenn cheve a, se li menm m ap detrese la. Mwen vrèman kontan pou m te fè videyo sa, pou m te ka antre lakay nou. Kliyan m yo, fanatik mwen yo, pa bliye like, abòne, epi kite yon kòmantè pou mwen nan anba pou n di m kòman nou twouve cheve yo. Ok, so, pale avèk mwen. Di m èske nou wè cheve yo fè pwogrè. Ok, mes amours, m konnen nou se moun, nou se kliyan mwen, nou se zanmi m, nou se fanmi m, nou se tout pou mwen. So, pòte nou byen, pase yon bòn nwi, ke Bondye beni, beni nou, ok? Men cheve yo, men yo, men ni na di m kòman nou wè cheve yo. Na di m kòman nou wè yo. So, m kontan. Men devan tèt la, ou menm ki ta renmen itilize pwodui m yo, pa ezite tcheke avè m, ok? Tcheke avè m. Guys, men tèt la. Men cheve yo, men cheve yo. Ou menm ki ta renmen itilize pwodui m yo, pa ezite, kontakte m. Kontakte m, kontakte m. Ayayay, men cheve yo papa, men yo. Men cheve yo. Bon pwodui, pa gen fake. Pa gen fake. Depi lè m ap fè pwodui, mwen pa janm itilize pyès lòt pwodui nan cheve m ke pwodui pa m. M pa janm met lòt pwodui. Se toujou Kalou Hair ke mwen itilize nan cheve m. Men ni. Dèfwa, anpil fwa w ap achte lòt pwodui, w achte lòt bagay, yo pa menm fè w byen. Yo pa menm fè w byen. E trè byento m gen pou m gen chanpou, rens, bon bagay. Konprann? Cheve a di, cheve a gen fòs.